Kisa ki yon LUT? Yon LUT, lè w ajoute l sou yon videyo ki pèmèt ou chanje dinamik e videyo an, ki pèmèt ou aji sou koulè videyo an, pote yon lòt entansite e nan videyo a, yon, te kab di yon stil, yon, e te kab di, kòman te kab di, yon look sinematografik souvan, e yon kolorimetri ke imaj la pa t genyen alabaz, ke souvan si ou ta aplike yon koulè sou li ki p ap mache vrèman. Donk, pou nou fè sa, nou prale nan efè. Lè nou rive nan efè la, n ap pran efè lumetri, epi n ap vini la, koulè lumetri, n ap vini nan koreksyon de baz. Pa egzanp, la, m ap dezaktive koreksyon de baz ke m te fè sou sa. Ban m fèmen sa. M ap dezaktive tout sa ke m te fè sou imaj sa. Ok. Dezaktive tout nèt. Ok. La, an kèlke sòt, m siprime imaj mwen an, li vyèj la. Donk, li pa gen anyen sou li. Donk, m ap vini nan koreksyon de baz. Epi la, m wè yon kote ki make LUT entrée. La, m wè li di m aucun. Donk, m pa gen okenn LUT ki afiche sou sa. Donk, lè m klike sou la, li ban mwen pèsonalize e gen de LUT ki deja, m te kab di, predefini. Mwen menm, m prale nan pèsonalize. Lè m rive nan pèsonalize la, li pral mande m kote ke m kapab al telechaje, al enpòte LUT ke m genyen yo. E mwen gen plizyè LUT. La, lè m vini la, m prale nan motion graphic e motion template, dizon. E se ou motion template isi. Epi la, mwen gen LUT 3D. Mwen genyen plizyè LUT, ok. La, m kapab chwazi diferan sa k genyen yo. Pa egzanp, la, mwen m genyen diferan package. Ok. Mwen, sa m plis renmen an, se youn ki rele Cinelog, si m pa twonpe m. Cinelog, m kwè se sa. Ok, m ap enpòte sa. M ap seleksyone tout. Ok, la, m te kab di Adobe ban m posiblite pou m seleksyone jis youn. Ok, Cinelog, m ap fè ouvri. Ok, la ban m posiblite pou m seleksyone youn. M ap seleksyone katriyèm nan, m panse ki ap pote yon, m te ka di yon look diferan paske m itilize l deja. Katriyèm nan, m fè ouvri. Ok, nou wè, li chanje imaj mwen an la. Si ke m dezaktive sa, imaj mwen vin konsa. Donk la m wè LUT sa l vrèman satire imaj lan. Donk si m vini la pi devan, si m ap desann satirasyon an, wè, m te kapab di imaj lan m pa t menm bezwen fè koulè ladan l, ok. Se jis yon ti ajisteman, imaj mwen an vin, m te kapab di ekstraòdinè, ok. Si m fè dezaktive la, sa se imaj orijinal lan, ok. La m gentan pote yon lòt, m te kapab di yon lòt stil, yon lòt koulè nan imaj lan. Donk, souvan gen anpil videyo w ap gade, nèg yo pa fè koulè ladan yo vrèman, ok. Yo jis, m te kapab di, ajoute yon LUT ladan l. Pa egzanp, si w ap gade yon pakèt videyo, yon pakèt videyo ki vrèman satire, se LUT nèg yo mete ladan yo ki satire. Pa egzanp, l ap gade fèy bwa ki nan videyo a, fèy bwa vrèman, vrèman, m te kapab di, parèt jòn. Donk, se LUT yo mete ladan yo. Donk, LUT sa yo, yo pa vrèman modifye. Si, pa egzanp, si n te kite LUT la konsa, nou wè imaj lan la, li t ap vin konsa. Donk, ki pa gen okenn koreksyon pote ladan l. Men lè nou fè, pa egzanp, nou vini nan satirasyon an la, nou fè yon ti bese sa tou piti, nou wè imaj mwen an vrèman bèl. E imaj lan chanje, pa egzanp, si n ap gade la, sa se agoch, sa se imaj orijinal lan, epi la se imaj modifye an. E, non, se pa sa, dizon. Ok. La se imaj orijinal lan, la se imaj modifye an. Nou wè imaj sa ki la, gen plis, m te kab di vivasite ladan l, gen plis vi. Nou wè se yon imaj ki plis vle rapwoche de yon koulè natirèl ki nan yon espas fème. Donk, m kapab pote kèk ti koreksyon la, m kapab, pa egzanp, ajoute, ogmante liminozite a. M kapab fè yon ti monte kontras lan. Ok. Fè yon ti monte kontras lan. Epi, m ap kite nwa a 0. M ap kite, m p ap touche nwa lan. Epi la m wè imaj mwen an gentan vrèman korije, vrèman ekstraòdinè. Si m vle, m kapab fè lòt bagay ladan l, m kapab pral nan koub, m kapab vini nan kreyatif. La m kapab ogmante yon ti nètte nan imaj lan. Ok. Epi la, m kapab vini nan la, fè yon ti ogmante sa tou piti. Ok. Donk, m pa vrèman fè yon bagay ki ekstraòdinè ladan l, men se jis pou montre w ke, e gen anpil videyo w ap gade, ou kapab fè yon koulè ekstraòdinè, moun renmen imaj lan san ke ou pa fè anyen ladan l. Donk, m pa fè anyen la, m pa fè anyen ki esansyèl apa ajoute koulè a, ogmante kontras lan, epi desann nan satirasyon an. Ok. Donk, imaj mwen an gentan ekstraòdinè, jan m ap konpare l lan. Si n ap gade la, sa se imaj orijinal lan. Kote ki poko korije, sa se imaj orijinal la. Kisa m ajoute sou li? Jis yon LUT ke m ajoute sou li. E pou jwenn de LUT sou entènèt, ou kapab ale, pa egzanp, ou kapab chèche LUT gratuit, LUT 3D gratuit. LUT 3D gratuit. Pa egzanp, la, si w ale nan Premium Beat, ok, ou kapab jwenn anpil LUT ke ou kapab aplike gratuit. Pa egzanp, la, w gade la, se imaj orijinal lan, la se imaj ke ou korije a. Donk, si nou eseye gade videyo sa, m ap desann son ak dezaktive son an. M ap avanse l jiske la. Ok. Donk, se pa sa m bezwen vrèman. Donk, sa, ok. Yon imaj ki trè klè, pa egzanp. N ap gade imaj sa, nou wè, la se imaj ki gen LUT lan, la se imaj ki pa gen LUT lan. Donk, nou wè diferans lan. Donk, e, ou kapab jwenn plizyè imaj. La se yon lòt imaj tou. La se imaj adwat lan, se imaj orijinal lan. Agoch se imaj ki korije an. Donk, se plizyè egzanp. Pa egzanp, n ap gade la, e la l pa gen LUT, la yo aktive, yo ajoute yon LUT, la yo ajoute yon LUT. Ou kapab vrèman chanje vrèman LUT lan. Pa egzanp, si w vle bay fim nan yon stil horror, ou kapab, m te kapab di, aktive l pou fè sa. Ok? Donk la, pa egzanp, se yon imaj ki fèt avèk yon LUT, epi nou wè jan tout koreksyon yo fèt, ok? Ok? Pa egzanp, nan videyo sa, n ap gade, wè, egzanp, wè. Donk, se diferan egzanp. Se jis ajoute yon LUT sou li, epi koulè fèt nan imaj lan, ok? Donk, ou kapab ale sou sit sa pou telechaje e LUT ke ou bezwen yo. Epi, si ke ou bezwen LUT ke m genyen yo tou, m kapab mete tout LUT ke m genyen yo nan, m te kapab di nan deskripsyon videyo a. Pou pèmèt ou telechaje yo. Gratuit, pa egzanp, si m ale nan videyo, m kwè ke m gen anpil, m kwè m gen plis pase 200 LUT. Ok, la, non. M gen pase 200 LUT. Donk, ok, 3D LUT. La m gen yon pakèt. Epi la m gen plizyè. M gen yon pakèt LUT kote ke yo kapab itilize pou, te kapab di korije imaj. M gen sa, gen plizyè LUT ladan, m gen anpil LUT. Donk, se pou LUT m pa make. Donk, si ke ou bezwen LUT sa, ou kapab di m sa, m ap mete yo nan kòmantè, nan deskripsyon videyo a, epi ou menm ou kapab bèlè telechaje yo pou al itilize yo sou Adobe Premiere Pro. Donk, sa ki enpòtan nan LUT yo, majorite LUT yo konpatib avèk majorite lojisyèl de montaj yo. Donk, ankò yon lòt fwa, sa se imaj orijinal mwen an, epi sa se imaj ke m korije avèk LUT lan. La m wè gen, daprè mwen menm, gen plis vi ki nan imaj lan, epi m wè gen plis, m te kapab di, sansasyon nan imaj lan, pa egzanp. E sa plis rapwoche l de cheve pèsonèl lan, epi la nou wè ke imaj lan dan l nwa, donk li vrèman fad, donk m ajoute yon LUT, m ajoute yon ti limyè, epi sa w tande a, e m te kapab di imaj mwen an chanje, m gen yon bèl imaj, ki gen yon bèl koulè koreksyon, ki gen yon bèl koulè. E ankò yon fwa m ap di nou, e evite kite satirasyon an twò monte lè nou mete yon LUT. Se erè sa m wè anpil moun fè, donk yo kite vrèman satirasyon an vrèman monte. Eseye fè yon ti desann satirasyon an tou piti, epi n ap gen yon imaj ki ekstraòdinè. Imaj, yon imaj pa oblije satire vrèman. La, yon moun k ap gade l, imaj lan, koulè an p ap deranje l. Men si m kite koulè an konsa, la, koulè an deranje moun. Ou wè sa m di w lan? La, m monte satirasyon an twòp, koulè an pa bon. Donk, si m desann li la, la, on est bon. M te kapab di la, imaj mwen an, m te kapab di se yon imaj ki pafè. Donk, si yon moun ap gade l, pa gen yon bagay ki deranje vrèman moun ladan l. Donk, imaj lan gen plis lè, m te kapab di cho, plis lè anbyans. Donk, imaj lan mache avèk, Koulè mache avèk imaj la, paske se yon moun ki ap fè spò, donk se yon moun ki cho, ki nan yon espas ki nwa, donk mwen wè sa li vrèman apwopriye. E so, se sou sa n ap kanpe sou videyo a. So, si gen kesyon, pa ezite poze kesyon nan kòmantè epi n ap reponn. Si ke kesyon an mande yon videyo, n ap bèdè fè yon videyo pou nou reponn kesyon an, pou w kapab pote yon solisyon avèk mwen. So, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo kote ke n ap sòti chak semèn nou sòti yon videyo. Epi abòne avèk chanèl nou yo, e H Music, epi chanèl pèsonèl mwen an tou kapab abòne avèk li. Bye bye tout moun, n ap kwaze pou nou.